here, it's your girl Gita and I'm back avèk yon lòt videyo. Mwen back avèk yon lòt videyo. So, yeah, so, gen anpil kesyon mwen vin poze, mwen vin, like, mwen vin reponn kesyon yo sou YouTube mwen. Mwen te di sa, mwen te di fòk mwen reponn nou la. Mwen pa t vle al kòmante oswa fè yon bagay pou nou te ka wè. Ok, so, gen anpil moun ki ap text mwen sou Facebook, sou Instagram, sou TikTok. Bon, TikTok menm yo fin anraje. Paske medam yo fin anraje sou TikTok, yo bezwen konn mennaj mwen. Mwen se yon moun ki vrèman private nan yon sans, you know, m private, so, nan sans, m pral esplike nou poukisa mwen di nou mwen private. Mwen gen mennaj, mwen pa single, mwen gen mennaj, nou ka wè foto mennaj mwen la. So, mwen gen mennaj, guys, so, m poko marye, you know, m poko marye, ok. So, mwen gen mennaj. Rezon ki fè ke mwen pa janm mete mennaj mwen sou TikTok mwen, rezon ki fè tou mwen pa janm fè videyo ansanm avè l fasil. Ok, so, li pa viv menm kote ansanm avè m. Li ap viv Gainesville, m ap viv Atlanta. So, nou pa viv menm kote. Rezon ki fè sa, e rezon ki fè ke mwen pa janm mete sou videyo, mwen pa janm fè videyo ansanm avè l, mwen pa janm this, mwen pa janm that. And then mwen renmen lè mennaj mwen private tou. M renmen lè moun konn mennaj mwen. Se pa paske, oh, Gita n ap. Gen anpil moun k ap di konsa, oh, se paske w pa fidèl. Yo di se paske m pa fidèl, sa k fè ke mwen pa janm montre mennaj mwen. Wi, yo di se paske m pa fidèl, sa k fè ke mwen pa janm montre mennaj mwen. Se pa vre sa nou di an. Ok, so mwen ka fidèl, and then m pa janm montre mennaj mwen. Mwen renmen privacy, ok? So m pa renmen, like, ok, m ap poste yon moun tout kote, lòt bagay sa. M pa ladan, you know? M pa ladan. But m pa gen pwoblèm pou m ta poste mennaj mwen. Nenpòt lè m li vin lakay mwen oswa m al wè l, n ap fè videyo ansanm sou TikTok mwen an, nou tout ap wè mennaj mwen. M kwè gen anpil moun ki konn mennaj mwen deja, but yo vle pou m fè videyo ansanm avè l, paske yo kòmante anpil, yo di konsa ke, oh, Guy, poukisa w pa janm montre mennaj ou, poukisa w pa janm, paske w pa fidèl, paske w pa this, paske w pa that, paske, oh my gosh. So, yeah, mwen mennaj mwen pa viv menm kote avè m, e sa k fè ke nou pa janm fè nou pa janm wè m ak mennaj mwen, nou toujou wè m pou kont mwen lè m ap fè videyo, whatever, YouTube, TikTok, lè m live tou. Bon, pafwa m konn live sou Instagram, li konn live ansanm avè m tou. Si w pa konnen, w p ap konnen, you know. Se sa k fè mwen di sa, m pa yon moun ki tankou ap fè djòlè, oh, men mennaj mwen, poste mennaj tout kote, fè moun wè. Non, m pa nan bagay sa, ok? M pa ladan, m pa tèlman renmen l. M te renmen l lontan, wi, rezon ki fè ke m pa renmen l ankò, m pa renmen poste, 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 poste yon fi, and then bagay sa yo, you know. E pa mwen menm non, but pafwa gen moun, even though w ap poste moun nan, li still ap fè whatever sa l ap fè sou ou a, ok? E rezon sa ki fè ke m pa nan bagay sa. M pa nan poste okenn fi, bagay sa yo, uh-uh. Even though m marye avè w, m ka fè kèlke foto ansanm avè w, bagay sa yo, mete w sou afè m. But tankou chak jou m ap poste w, poste w, zòrèy la. M pa ladan, so rezon sa ki fè ke nou pa janm wè mennaj mwen. Pou moun ki ap mande m, èske m gen mennaj, èske m this, èske m that. Yeah, m gen mennaj, m pa se. Even though nou renmen m, so sa pa anyen. So, m konnen nou renmen m, e m renmen nou tou. And then m ap di nou mèsi anpil pou sipò ke nou ban mwen. Mwen pral vin pale pou yon lòt bagay ankò tou. YouTube mwen an ap fonksyone sou 3 bagay, ok? 3 bagay YouTube mwen ap fonksyone. L ap fonksyone sou prank, sou, like, vlog, m ka nan lari m ap vlog, and then sou dans. Se 3 bagay sa yo sèlman m ap poste sou YouTube mwen an. Prank, dans, and then vlog nan, lè m ap vlog nan lari, ok? Sou 3 bagay sa yo, YouTube mwen ap fonksyone, m ap pale, you know? M ka pale de yon bagay tou. So, apre sa, yeah. Paske gon lòt videyo, m gen, gon lòt videyo ki pral tonbe ankò la. Ret branche, guys, ret branche. So, e sa m te pote pou nou. Mèsi avèk tout moun ki ap sipòte m. Si ke ou menm w ap gade videyo, ou poko abòdone, abòdone, abòdone channel mwen. M pa konnen, subscribe, tankou bicha, subscribe. So, subscribe avèk channel mwen an. Si w poko fè sa, fè sa kounya la, subscribe, nou prèske rive a 4K. So, 4K, let's go, guys. So, let's go. M konnen nou ka fè sa nan yon segond. Subscribe channel mwen an. Voye zanmi w, voye fanmi w, you know? And then pral gen giveaway lan tou. Ret branche.